Men sa, men kisa renmen vle di pou mwen. Lè w renmen yon moun, ou rete fidèl. Lè w renmen yon moun, ou pa blese l, ou pa meprize l, ou pa fè l soufri. Lè w renmen yon moun, ou pa dwe pase l yon jounen san w pa pran nouvèl li, konnen kòman li ye. Lè w renmen yon moun, ou pa mache pran lòt moun sou li, li fè l pèdi tan pou granmesi, nan fè kwè l ke w renmen l, poutan se manti. Se swa w marye avè l oubyen ou kite l pou yon lòt ki vle e y ap konn enpòtans li. Lè w renmen yon moun, ou pran l a tout kalite l, a tout kalite li menm jan ak defo li. Lè w renmen yon moun, ou pa kritike l ni pale mal devan zanmi l ak fanmi l. Se ou ki pou fè moun ba l respè. Ou dwe pwoteje li. Lè w renmen yon moun, ou pa dwe leve men w sou li, li pa timoun ou li ye. Lè w renmen yon moun, ou pa sipoze di l betiz, fè l konfyans fizik oubyen vèbal. Li inaksepsab. Lè w renmen yon moun, ou pran swen l nan tout sans. Lè w renmen yon moun, nenpòt jan sa ye fò w ba l verite. Lè w renmen yon moun, ou pa fè l fo pwomès. Si w konnen ou pa ka kenbe l, pa fè li menm. Lè w renmen yon moun, ou dwe padone l lè l fè yon erè. E ou pa gen okenn rezon pou ap repete li chak fwa nou gen yon ti kont. Ou dwe padone l a tout kè w. Quand on aime, on aime tout simplement. L'amour pardonne tout et supporte et surmonte tout. Voilà ce que c'est d'aimer pour moi. D'accord, mes amours? Se sa k rele renmen an pou mwen. M pa konn pou ou, si se konsa li ye pou ou, men pou mwen se konsa li ye. Dakò, mes koukou m yo? Ok, se tout senpleman. Se sa li ye, se verite. Dakò? Se sa. Senp kòm bonjou. Tchao. Babay. N ap rewè nan yon lòt videyo. N ap wè yon lòt videyo ankò. Dakò? Se mwen menm. Mwen menm, li pa lòt ke mwen menm. Ok. Klik. Boum. Pase bòn nwi. Ok, pase bòn nwi. Bonne nuit, mes amours. Mes amours. Pase bòn nwi..